Misye pran rantè a, m ap kite l pran mezi li ka pran men m fè echanj misye avèk pitit li a. Misye mèt pran nan tè a, men m ap pran ti gason an. Bèl ti grimo, bèl ti gason. Misye se yon grimo misye ye tou wi, bèl ti gason. M di m ap pran pitit la nan plas rantè a. M di paske papa a se vòlè l ye, se ti vòlè k fèt la, m di m ap pran pitit la. Epi m leve nan maten byen bonè, byen bonè, li poko menm jou. Epi m rantre nan lakou a, m pran pòz son bagay m ap chèche. Men misye t ap dòmi, li pa gen kontwòl mwen. M al kanpe nan kwen kay la. Pandan m kanpe nan kwen kay la, rapidman m pa gen lòt bagay m fè, m plake. Pase li potko fin jou nèt, men te prèske jou. Epi m plake, pandan m plake, epi rapidman m met bouch mwen, epi rapidman m repete non ti pitit la 7 fwa. Pandan m repete non li 7 fwa, epi rapidman m espedye yon espri anndan. Espri sa, se yon dyab yo rele Azouboumba. Sa vèy nou bwè san timoun tou wi. Nou ka kanpe nan mi an la, m kole bouch mwen nan mi an epi m bwè tout san timoun nan gen. Pafwa, m konn gen san m ay bwè, san an tèlman cho, l ap boule bouch mwen, m lage atè nan kwen kay la, m al ale. Sa se san Jezi anpwazone yo, ou pa di amèn. E pa tòti non, paske sa m ap di w la gen bagay m poko ka di paske m pa ka fin pran tout temwayaj yo. Se ladan m ba w. Gen bagay m a gentan esplike w, tande lapè Bondye avè w. Paske m konn ay bwè san pitit kretyen m pa ka lave l. San an cho, tankou se yon dlo k ap bouyi. M rale san an m pa ka lave l. M santi gagann mwen cho, si m lage anndan gòj mwen, l ap kangannen m. E si m gen malè m bwè san an, m a lave l. Timoun ap mouri. San cho, Bondye fè san cho, li bouyi san. Gade, te m di w bagay byen, gade wè. Pandan w ap priye Bondye, gade tout sa w ka fè pou Bondye fè l, paske bagay Bondye fè pou fanmiy ou, ou pa ka peye sa. Pafwa, gen anpil nan nou k ap tande m la, ki la, se yon mèvèy Bondye fè k fè w la wi, lapè Bondye avè w. Pafwa se yon boul mirak ou ye. Gen dyab, gen malfektè. Sa m ap di w la e pa blag yo ye. E devan sa k genyen ou poko tande anyen menm. Ou pa di amèn non. Ou poko tande anyen menm. Paske m poko rive nan faz kote m tounen bèt m antre anndan kay la m sere anba kabann nan. Gen bagay m pa gentan di. M konn tounen chat m anba kabann nan la. Timoun nan sou kabann nan, manman ak papa kouche mwen m anba kabann nan. Timoun sa pa fouti dòmi. M konn fè timoun nan bat manman l. M ap jwe a bonnanj li anraje l ap zongle moun. Chak fwa li wè chat la pase chat la se anba kabann nan li ye. M ka fè manman an fè nwit lan la, timoun ap devore l, grache zòrèy li, mòde l, rele anmwe, ou pa ka kenbe bò isi, l ap kenbe papa l. Gen bagay, gen anpil bagay ou poko konprann. Pafwa, gen moun ki pa konprann Bondye l la ki Bondye l ye. Pafwa gen de ti, gen de pitit ou genyen la. Dyab la vin pran l an pèsòn. Wi, se lesyèl ki pa bay pase. Wi, lapè Bondye avè w. Pafwa ou konn wè yon ti bèt k ap mache nan mi, ou konn se yon bèt li ye, se yon moun k anndan wi. Tèlman nou gade, tèlman gen bagay ki misik, m a gentan esplike w anvan jou yo fini, gen kèk bagay m ap gentan fè w tande. Lòm nan tounen menm gwo papiyon vin pran nanm timoun wi. Gwo papiyon nwa. Lè m anvi pran nanm timoun lajounen, m konn tounen gwo papiyon nwa m antre nan kay la. Lè w wè gwo papiyon an pase, ap wè m, depi w wè m fè 3 wonn timoun nan, premye, dezyèm, twazyèm, ale m ale, kriz pran timoun sa a, mouri pou l mouri. Li pa ka viv. Sèl Bondye. Sa fè gen anpil bèt ou wè k pase sou pitit ou nanm nan pa ale, se paske Jezi kloure nanm nan. Li kloure nanm nan, paske gen, paske Labib di celui qui confesse Jésus comme sauveur et Seigneur sera sauvé, lui. M pete azouboumba anndan. Pit la rele wouy! On sèl rele rele wouy la. Epi rapidman espri a soti avèk nanm misye. Soti soti avèk nanm misye, nanm nan tounen yon ti zandolit vèt. Espri a pran fòm on rat, li antre anndan anpi li pran nanm nan. Pandan nanm nan soti, li tou pran l, li kouri file nan mi an, anpi li glise desann devan m. Lè li rive devan m, anpi m nèke ouvè men m, li lage zandolit la nan men m pap, m kenbe on zandolit vèt, m kenbe l, men m vin lou, menm jan avèk pwa timoun nan, paske azouboumba gentan pran espri timoun nan ban mwen. Misye kòmanse rele depi katrè edmi di maten an. I katrè 5 aprè midi, misye ap rele paske nanm nan gentan nan menm. M pran nanm sa. M di m pral fè misye depanse yon ti kòb pou visye. M ale nan gwo nich fwomi. Kote pase m kote gen jaden bannann ki gen tankou touf bannann. Kote gen plizyè pye bannann. M ale m pran zandolit sa. M mare 4 pye l avèk fil. Anpi m ale m pran zandolit sa. M lage l nan mitan nich fwomi an. Toutan nich fwomi an, toutan fwomi yo ap manje zandolit la. Pitit la ap rele anmwe, kò l vin fè boul boul. Tout kò l nèt vin fè boul boul alenstan menm. Anvan jounen an fini, kò misye tèlman fè boul, kò misye vin anfle, men wotè. L ap rele, yo pa ka kenbe l, doktè bay piki, li rele pi rèd, yo bay siwo, li rele pi rèd, yo bay gren, li rele pi rèd. Men m konnen misye ap rale 8 jou, paske zandolit la ap fè 8 jou se yon nanm li ye, se pa yon vrè zandolit. Si te yon vrè zandolit, nan yon jounen li t ap mouri. Men se yon nanm li ye, sa vle di li ka rale 8 jou anvan ti gason an mouri. Tèt cho! Misye ap vire tounen, tèt anba. Lè doktè pa ka fè anyen, rapidman yo di, misye, pa gen lòt bagay, si w ka fè yon bagay, degaje w la, pase jan m wè pit la la, li p ap viv non. Lòt moun nan zòn nan kouri vin di misye sa pa senp non. Nan zòn nan la, moun pa konn chape timoun non, met yo deyò, bagay sa yo. Rapidman, kisa yo fè? Misye pran ti pit la avèk madanm ni, l ale kay yon bòkò nan vil la ki te rele bòkò Elifèt, ki te rete nan zòn ki rele Bwavèna. Nèg sa yo, saslè yo te ye. Lè w rive lakay yo, se kòche yo kòche w. Depi lè fi a rive, misye rive avèk ti pit la, misye kòmanse bay bil. Gade, misye kòmanse vann ti bagay li genyen, misye kòmanse fè kredi. Pou l ale, lè l wè pit la vin pi mal, pit la rele lannwit kon lajounen, li pa ka dòmi, paske nanm li nan nich fwomi. Kounye a misye kite kay bòkò a, li desann vin lakay la, kounye a misye vin nan bouch mwen ankò. Kounye a m parèt, m di vwazen, sa pit la genyen menm? Li di, monchè vwazen, jan m wè bagay la, m ap pèdi pit la, paske m al kay bòkò, m depanse anpil kòb, m pa ka fè anyen, bagay sa yo. Misye ap plenyen. Lè misye ap plenyen, m plenyen ak misye tou. M di misye, enben monchè se gason w ye, met yo deyò. Paske ou pa ka gen yon timoun konsa la pou l ap vin mouri la konsa la non, bagay sa yo. Misye di vwazen m pa sa m fè ankò. M fè tout sa k m konnen k genyen nèt, anyen pa mache. M di misye, enben, kòm se eseye n ap eseye vwazen m ou ye, m tande yon ti remèd yo te esplike, yon granmoun te esplike m, n ap pran yon chans. Men nan tenten m ap pase misye, paske m wè tout moun ap vini, vin sa k vin moutre yon sekrè, pran rad ti pit la, boule y, bay bwè, menm wè se rans yo, sa pa kay pran nanm ti pit la kote l ye. Gen sa k vini, koupe 7 bout sitwon, yo met anba tèt li, gen sa k vini, yo vin avèk gonm, gonm bwa pen, bagay, yo bagay li, yo fin pase l nan dlo fè y bwè, pase sou li, tout se rans. Yo pran y a minwi, mete y nan laye, ay mete y nan mitan kafou, fè rizib, m konn tout sa k ap pase, men sa pa kay pran nanm nan kote m mete la, paske mwen se dènye dimansyon maji nwa m fè, se sizyèm dimansyon m fè, ale tout lòt moun k ap pale yo gen nan yo k pa menm fè yon dimansyon, yo pa ka atake sistèm sa. M ale pou m pase misye nan betiz, m ale m fè misye pran vye tenten bagay fè. Konprann? M di misye ale nan mache a, fè vann yon chabon bagay, konprann? Vini, m di misye pile chabon an, fè yon beny, konprann, fè y bwè, fè yon pran yon tout pèson, yon bagay nan chabon yo, met nan kou l, bagay. Ale di tout moun ap di yon bagay pou m ka parèt kòm yon bon vwazen. M di yon bagay tou. Pase nèg la tou prè m papa, m pa vle li sispèk. Lè li pa ka sispèk mwen tou. Si yo t ap di w chache yon lougawou, e pa mwen w t ap pran. Hein, moun pa ta ka pran m kòm lougawou pase figi m pa t make lougawou, lè fini pa make nan figi m, nou pa ta ka di m lougawou, kouman w fè pou di m lougawou? Gade, m fè piwèt. Gade, lè pit la gen 4 jou, pral nan 5 jou. I anfle. Kounye a lè i rele vwa i pa soti ankò, i anwe. Sèlman l ap fè la, l ap rele vwa a pa soti. Sèlman lalwèt li ouvè, bouch li ouvè, men lajè l ap rele pase fwomi yo ap manje nanm nan. Kote l ye a? Legliz m pral di w yon bagay. Pandan misye vin rive yon lè konn a misye gentan prepare la, li gentan pale ak kèk lòt moun la, konprann pou afè pase li gentan wè pit la pap viv. E gen plizyè moun ki vini nan eta wè pit la gòj li vin anfle, nan eta wè figi misye, anpi li pa janm dòmi menm, l ap kriye lannwit kon lajounen, li pa pran tete, li pa manje, li pa pran anyen. Yo di misye, a, ou pèdi kou a wi. Pase jan m wè bagay la la, ou pap reyisi. Legliz, m la ak misye. Gon aprè midi, misye rele m, li di vwazen, ou pa gen pyès moun pa w ou te ka ban m kòm referans pou fè yon dènye kout gidon mwen? M di misye pa gen pwoblèm. M di m pral ba w yon nèg kounye a menm. M ale m rele yon bòkò m byen avè l. M di m pral voye yon nèg ba ou la. Kòche l. Mwatye pou mwen, mwatye pou ou. Legliz, gen bagay m ap di w aswè a. Gen bagay Bondye pa kite w tonbe ladan, gen bagay Bondye retire w ladan, gade. Ou ta dwe sèvi Bondye ak tout kè w, wi, lapè Bondye avè w. Gen bagay se tande w ap tande yo, gen bagay se temwayaj moun w ap tande. E gen moun la ki te nan sitiyasyon sa, Bondye retire yo ladan. Ou ta dwe renmen Bondye. Wi, m pral mennen misye, se vre, men se yon konplo m fè, m pral fè lajan sou misye. Epi l t ap mouri kanmenm, paske kote m met zandolit la, fò m ta retire nanm nan kote l ye a, e fò m ta va pase l nan lwil. E fò m ta mete l yon kote pou tout kote yo blese zandolit la pou li ta geri, epi aprè kèlke jou pou m ta vin voye l nan fetay kay la pou nanm nan rantre sou bit la ankò, pou li ka viv. Paske zandolit la gen plizyè jou la, fwomi ap manje l, nanm nan, ale ti pitit sa pa ka viv fasil. Lè m rive m fè kondisyon a bòkò a, bòkò a dakò. Lè yo vin avè misye, gade, m di bòkò a fè tout gwo kou estratejik ou konnen k genyen nèt pou fè gwo kòb ak misye. Depi lè li vini, premye bagay m di misye, m di, di konsa, pit la pa gen nanm sou li. Lè li parèt vre, premye bagay, premye kout chandèl bòkò a fè, li di misye, pit la pa gen nanm sou li. Misye di, wi papa, pa gen nanm sou li. Li di nanm pit la lwen. Li di pou m ka jwenn nanm pit la, w ap bezwen 7500 dola avèk 35 kòb. Misye di pa gen pwoblèm papa, m ap jwenn li. Misye kouri pran papye tè, papye kay, l al fè eskont. Li di m pral pase pit la nan yon ti sèkèy anba tè. Ale tankou se yon zonbi nou pral fè l ye paske li pa gen nanm pou nou rale nanm ni. Tout sa yo mwen k ap bay misye piwèt kòman pou li fè lajan sou misye. Li fouye yon tou vre. Li te gen ti sèkèy li anndan, li pran pit la, li mete nan yon ti sèkèy, li met pit la nan yon tou, fè seremoni, konprann, ap vire won devan bouch tou a, mete yon kòd, fè rizib, fè tenten, konprann, rapidman, lè li fè nwit lan konsa ak pit la nan tou a. Epi lè li jou, li leve pit la, li pran l. Lè li nan kafou avè l. Lè li rive nan kafou a, li benyen nan kafou a, lè li fin benyen, li di yo mèt ale avè l. Aprè 3 jou, y a pote li ba li. Epoutan, Pit la pral mouri. Kounye a mwen menm ki wè y ap fè kòb a misye, m pa vle pitit la mouri vit, m ale nan nich fomi an, m retire zandolit la, m mete l nan yon espas pou fomi pa jwenn li ankò, e dekwa pou misye ka, pou pit la ka fè kèk jou plis, pou m ka gentan fè plis kòb. Lè yo gade yo wè misye. Kounye a, se yon ti soulajman m bay tou wi. Paske fomi yo pa mòde zandolit la ankò. Pit la pa rele. A, lè yo wè pit la pa rele, m ay kot misye m di sèlman, m fè pit la pa rele ankò. M di yo pral tounen kote w la, tounen yo tounen bay yon bil pi rèd, mwatye pou mwen. M di si w gen malè w pran yon goud nan mwatye pa m nan, m ap touye w. Misye di non monchè anperè, a vos ordres, li di bon si w vle m ap ba w 3 ka menm, paske misye konnen m ka tchwe tout moun lakay li. M di misye wè bèl kou m ap fè pou ou, sèlman yon sèl bagay, va ou pran nan kòb mwen. Misye di pa gen pwoblèm monchè, m pa ka fè bagay konsa, legliz tande byen, m soulaje pit la. Lè yo gade yo wè pit la soulaje li pa rele, y al kot misye vre, rapidman misye ba yo yon bil. Yo kouri, y al fè sakrifis, yo kouri bagay sa yo pote kòb la vini. Misye separe kòb la ankò avè m, 3200 dola, ren pou ren. Alò, konn a pitit dòmi nèt, pitit la dòmi 2 jou, ou konprann? Bon! Bon, sa w tande a, rapidman misye di yo li gen yon bagay pou li fè k rele ranvwa. Ranvwa, li di fò li fè ranvwa, konprann rapidman pou timoun nan, ale di pou trètman fèt definitivman. Ranvwa a se yon arèt, bay manti, tout sa se lajan. Pou ranvwa a fèt, fòk gen yon kabrit. Kabrit la, fò yo fè bon manje, ou konprann? Fòk yo fè bon diri ak pwa blan. Fòk yo mete pye kochon ladan, ou konprann, bagay sa yo. Fòk gen nenpòt 3 galon kleren. Fòk gen laye nèf. Lè fini, fòk yo gon prè de 4000 konbyen dola pou y al depoze nan Kafou ankò. Tout sa yo se bwas mwen. M di misye sèlman lè kabrit la mouri, on bò pou mwen. On bò pou fè manje ranvwa. Bò pa m nan depi w fin kòche kabrit la retire bò pa m nan ban m tou an kè pot voye voye ban m. On bò pou nou chak. M di va pa m nan manke on pye. Se di a monchè anperè m di a m tou konnen m konnen nou entèlijan. Sèlman m pale avè w m ap mete w deyò, piga w bare m tou bagay sa yo. Misye di pa gen pwoblèm. Legliz tande byen. Konplo a fèt la pou moun yo se nan verite a yo ye. Men se yon sèl bagay m ap di aswè a. Gon leson m vle fè pase k fè se temwayaj sa m pran aswè a. Gade, Jezi di, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Kèlkeswa moun ki p ap swiv Jezi, ou poko nan chemen an. Kèlkeswa moun ki p ap swiv Jezi, ou poko gen verite a. Kèlkeswa moun ki p ap swiv Jezi, ou poko gen lavi a. Ou pa di amèn, ou pa dakò? Ou poko gen yonn nan sa yo. Pandansetan, m ap gade kijan misye ap manipile moun yo, yo aksepte tout bagay, y ap fè depans, y ap bay lajan, y ap fè sesi, y ap fè sela, epoutan, pit la nan wout pou li mouri, epoutan moun yo ap depanse lajan. Nanm nan toujou nan men l, nanm nan poko sou li. Sof ke li pa rele ankò, je l fèmen, lè yo bay tete a, li pran l. Men nanm nan nan men l. Gade misye kouri, misye al pran kòb pi rèd pou li vini achte kabrit, vrèman nèg yo fè tout bagay. Epi rapidman gade, m pa byen di w bò kabrit mwen vin jwenn mwen, konprann, rapidman kleren m vin jwenn mwen, epi mwatye kòb ranvwa a vin jwenn mwen ankò. Gade. Bagay la byen pase. Lè yo fin fè ranvwa, aprè 3 jou, m ale m pran zandolit la ankò, m lage l pi rèd nan nich fomi an. Pit la kòmanse rele pi rèd, kò l repran boul ankò.